La nan kay la pou kapab montre w kijan pou kapab fè kòb sou entènèt la. Mezanmi, mezanmi. Vwala. Nou pral montre w yon lòt aplikasyon pou kapab fè kòb pandan ke w ap reponn kesyon. W ap reponn kesyon, mezanmi. W ap reponn kesyon. Li peye w apati de 100 dola. W akimile, w akimile. Ou fè 5 dola, ou fè 10 dola, ou fè 20 dola, apre ou pran l. Mwen menm, m fè 5 dola. Sa k fè m fè 5 dola, se paske m tèlman gen aplikasyon. Sa vle di, fè anpil kòb la pa enterese m. Epi, nivo sa li fasil. Nivo sa li fasil. Ou kapab itilize telefòn ou. Sèlman ti kòb sa twò piti. Sa k fè m pa enterese fè rete nan aplikasyon yo, se paske m gen yon sit kote ke m ap fè 1000 dola le mwa. Jiska 2000 dola. M oblije pale konsa pou Ayisyen yo kapab tande. Ebyen, sit sa, mwen afilye ladan l, m ap fè 1000 dola le mwa. E mwen ansenye tout Ayisyen fè menm jan avè m. Nan videyo sa w ap gade a, gade anba deskripsyon, w ap wè link ki di swiv kou an gratis ti cheri. Epi w ap swiv kou an, w ap antre ladan, mwen menm m ap akonpanye w, m ap ansenye w, mwen akonpanye kote ke w pral vin devni yon afilye. Ok? Non sèlman w ap afilye epi w ap kapab konn kijan pou kreye website, pou kreye aplikasyon, pou kreye magazen anliy, pou fè dropshipping. Ok? Pou fè dropshipping nan sèl aplikasyon, nan sèl sit. Donk, mwen konseye w ale anba videyo sa, klike kote ke ou wè, e ansenye w gratis nan mezanmi, pou kapab vini menm jan avè m. Vini, m ap akonpanye w, m ap akonpanye w, m ap akonpanye w. Vwala, si se premye fwa w ap gade chèn nan, nou konseye w abòne avèk chèn nan. Pa bliye ti notifikasyon an, klike sou li pou kapab toujou premye moun ki resevwa premye notifikasyon nouvèl videyo ke nou mete chak jou Bondye mete. Donk, jodi a nou pral montre w yon aplikasyon ki rele Play and Win. Ou jwe epi ou genyen. Aplikasyon sa, kisa li ye? Li pèmèt ke sèlman 50 kesyon chak jou. 50 kesyon chak inèdtan. W ap gade l la. W ap gade l la. Ok. 50 kesyon chak inèdtan. Epi, ou fè lajan. Ou fè lajan. Ou fè lajan. Ou fè lajan. Ou fè lajan, mezanmi. Ou fè lajan. Ok? An nou gade prèv. Prèv pa m nan. Sa se yon sistèm. Bon, men ale. Ni, yo mete yon sistèm. Chak jou, moun ki reponn tout kesyon sa yo, e fè, ou konprann? Men mwen, mwen gen 5 dola. Avan mwen fè aplikasyon, m sipoze teste li, ou konprann? M teste li. Men m gentan fè 5 dola. M wè se yon bagay ki nòmal. Ok? Epi, m pral montre nou. Men kesyon yo. Pa yo di, que signifie TSP? Ou chwazi l. Bòn repons lan ankò. M pral montre w. Yon dezyèm m sot reponn, m ka montre nou. Lequel des suivants n'est pas un fruit? Yo mete prim, yo met navè, yo met seriz, yo met loukouma. M chwazi navè. Ok. Donk, fason pou m kapab montre nou, pou m fè prèv la, nou wè kote ke mwen menm, mwen gentan genyen 5 di nou an, ti kòb sa yo, yo gratis, m ap pran l, y ap voye l ban mwen, m ap pran l, men kòb sa pa sifi pou mwen. Se sa k fè m konseye w ale anba videyo sa pou kapab al swiv kou a ki di ou kapab genyen kòb jiska 2000 dola le mwa. M konseye w fè l. Sou YouTube lan gen anpil bòn enfòmasyon. Ok? Gen moun se sou fake yo ye, ou konprann? Konsa tou gen moun k ap bay bon enfòmasyon. Nou mèt klike sou li epi swiv kou an pou n kapab kòb sou entènèt. M pral eksplike. Gen de aplikasyon m twouve ki pa, pa egzanp, m ap viv Chili, m ap viv Chili, men lè m gen aplikasyon an, m bezwen fè aplikasyon an di m Chili, li pa Chili, li pa kapab sèvi pou Chili. Konsa tou kapab nan peyi Dayiti tou, m pa konnen. E m twouve yon mwayen fasil pou kapab fè, ou jis ale sou YouTube, klike VPN, klike VPN, pa la e pou Android. Ban m gade si l ap deskalga. VPN nan, kesyon son de bagay ou pral mete sou telefòn nan. Wè lè sa, lè ke yo di w aplikasyon pa sèvi pou peyi w la, se paske VPN nan li ilimite. Ok? Sa vle di ou jis chanje IP peyi yo, epi franchman, ou ok. Ki trè fasil, jan m di nou an, mwen montre nou prèv la. Mwen montre nou prèv. Donk, se a nou menm pou kapab eseye l, eseye l, eseye l, eseye l. Donk, se la ke nou rete avèk videyo sa. Nou di w bòn chans. E tou, m gon bagay m bezwen klè ladan avan ke m ale. Mwen menm, m te kòmanse sou entènèt lan, m pa dekouraje. Paske gen aplikasyon, li di w se akimile pou akimile pwen. E dayè, sa ke yo di w fè a, se pandan ke w ap mache, pandan ke w chita, ou pou jis fè l. Ou konprann? Donk, piga moun panse ke, sa vle di, ou annik antre nan aplikasyon, pam, li pral vide kòb sou ou. Non, li ba w yon bagay pou fè, epi ou fè l, epi ou akimile, pa egzanp, sa m sot montre nou an la, nou wè m fè 5 dola, ok, tandike li gen yon minimòm li di m, apati de minimòm, m kapab retire l. Donk, fòk ou trè, fòk ou mete mantal ou trè la, ou konprann, pou kap konprann lè ke mwen m ap fè tutoriel mwen yo, ou konprann, pou kapab byen konprann, byen sezi sa ke m fè a. M gon sit ke m ap fè kòb ladan l, ki se biznis pa m, pandan ke m chita lakay mwen, m lakay mwen, m ap dòmi, m al nan travay epi li menm, l ap travay pou mwen tou. Ou konprann? Men nan ti tan lib mwen yo, mwen itilize aplikasyon. Ou menm tou kapab fè sa tou. Ou wè sa, ou kapab fè sa tou. Donk, se pou sa ki fè ke non sèlman mwen ansenye nou kijan pou nou kapab fè 1000 dola le mwa avèk sit sa ki anba deskripsyon, w ap wè link lan. Ou menm tou, w ap fè ti kòb apa. Franchman, ti kòb sa yo ede m. Yo ede m anpil. Yo ede m anpil, ok? Mwen m ap viv nan peyi Chili, m pa gen tan. Sa k fè m oblije al travay, se paske nou konnen m ap viv nan peyi etranje, m sipoze al travay, paske gen de bagay ke w ap regle, papye travay yo enpòtan. Ou konprann? Men, si w vle, nan ki peyi w ap viv lan, se yon ti jan pi fasil pou ou, ou kapab rete sèlman nan fè sa ke m ap fè an. Epi, w ap wè franchman, kijan lavi w ap chanje. Se pa pou yon jou, se pa pou yon mwa, se pa pou 2 mwa sèlman. Ou sipoze rete fokis, chèche bon enfòmasyon sou entènèt la epi fè kòb. Ou konprann? Ou kreye paj Facebook, ou kreye paj YouTube, ou kreye paj Instagram, epi kòmanse pale de bèl bagay sa yo. Ou konprann? Donk, se la ke nou rete avèk videyo sa. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Ke Bondye beni w.